Lapè Jezi avèk ou, se Pastè Neptune Paul ak madanm ni, Denise Paul, nan ribrik Pastè Paul mwen gen yon kesyon. N ap envite w abòne, renmen e pataje videyo nou yo pou ede yon nanm pou Jezi. Si ou gen yon kesyon, kite l anba nan kòmantè. N ap kontan ede w jwenn repons ki baze sou Labib, la parole de Dieu. Pastè Paul, mwen gen yon kesyon. Yo di ke Jezi Kris se yon pwofèt, yon gran anseyan, li te gen tout tit, sof ke yo pa rekonèt ke Jezi Kris kòm le Dieu créateur de toutes choses, kisa ou panse? Mèsi bokou pou bèl kesyon sa a cheri. Donk avan tou nap kontinye di Pastè Paul pa yon teyozòf, sa vle di nou pa posede la maîtrise de Dieu, ni nou pa pretann nou gen repons pou tout kesyon. Men sepandan nou kwè ke avèk la grâce de Dieu et avec les yeux de la foi, Sentespri ap fè limyè jayi. Èske Jezi Kris se yon pwofèt, yon gran anseyan oubyen èske l se le Dieu créateur de toutes choses? Pou nou abòde kesyon sa a, nou ta dwe konsidere kèlke karakteristik ke sèl Dye genyen e gade si Jezi Kri posede kalite sa yo oubyen karakteristik sa yo. Pa egzanp, nou konnen ke Bondye etènèl, sa vle di li pa gen kòmansman e li pa gen fen. Dye omnisyan, sa vle di li konnen tout bagay. Dye omniprezan, sa vle di li prezan tout kote. Donk, èske Jezikri etènèl? Èske Jezikri omniprezan? Èske Jezikri omnipotan? Donk, ann kite Labib pale, e si nou jwenn karakteristik sa yo, si nou jwenn atribi sa yo nan Jezikri, n ap deklare deba a fini e n ap konkli ke Jezikri se Dye. Donk, ann gade èske Jezikri etènèl. Daprè Ebre chapitre 13 vèsè 8, men kisa Labib di, Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement. E nan Ezayi chapitre 9 vèsè 6, Labib di, Car, l ap pale de Jezi, Car un enfant nous est né, un fils nous est donné, et la domination reposera sur son épaule. On l'appellera Admirable, Conseiller, Dieu puissant, Père éternel, Prince de la paix. Donk, Jezi, li omnisyan, li omniprezan. Si, pa egzanp, nou ta gade nan Jan premye vèsè 48, Labib di, D'où me connais-tu? Alò, se avèk Natanayèl ke Seyè ap pale. Li di, D'où me connais-tu? Lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit, Avant que Philippe t'appela, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Donk, an konklizyon, Jezikri demontre ke li se Dye e ke li etènèl. E pa egzanp, nan Jan chapitre 8 vèsè 58, Jezikri reponn kesyon sa a mesye Farizyen yo t ap poze, li di, Jésus leur dit, En vérité, en vérité, je vous le dis, avant qu'Abraham fût, je suis. Donk, li klè ke Jezikri li omnisyan, li omniprezan e li etènèl. Donk, kidonk, Jezikri plis ke yon senp anseyan, plis ke yon senp pwofèt. E Jezikri se Dye, li se le Dye enkarne, li se le Dye enkarne. Donk, m espere, m espere sa te ede w. Amen merci anpil pasteur nou edifye. Zanmim si ou fèk dekouvri chanèl sa a nou envitew prese bouton e pou abòne renmen kòmante pataje videyo sa yo pou fè plis nanm ka beni. Pa bliye Jezi Kris renmenw anpil e lap tounen byento. Silvouplè envite Jezi vin nan laviw Si w poko fè sa, jis repete kout priyè sa apre nou. Senyè Jezi. Senyè Jezi. Mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen rekonèt mwen se yon pechè. Mwen kwè ou te mouri pou mwen. Mwen kwè ou te mouri pou mwen. Mwen remèt ou lavi m. Mwen remèt ou lavi m. Tanpri vin nan kè m e sove m. Tanpri vin nan kè m e sove m. Amèn. Amèn. Ke benediksyon Bondye kouvri w.